Plak machin sa, selon enfòmasyon ke lapolis founi nou, se ta va menm plak machin sa ki ta va patisipe nan asasina yon pè, pè Sylvestre, sa gen de sela 3 mwa. Lapolis deja apreyande 5 nan prezime bandi sa yo e y ap chèche yon lòt. E yo t abò 2 machin devan Unibank lan. Gen youn nan yo ke yo te apreyande anndan Unibank, sikirsal Unibank Kap Ayisyen an. Gen youn k ap reponn kesyon, gen youn nan yo y ap fouye machin yo jiska prezan. E nan premye machin ke nou te, yo te fouye, yo te twouve plizyè zam a fe. E men youn nan prezime bandi yo k ap pale avèk lapolis. Gen plizyè manm nan popilasyon an ki kanpe, k ap aplodi travay lapolis lan. E sikirsal Unibank sa a, li te fèmen. E gen anpil, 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 anpil polisye ki deplwaye ozanviwon de sikirsal Unibank, ri 18, Kap Ayisyen. N ap gade machin sa a. Selon lapolis, se youn nan machin ki te patisipe nan asasina Pè Sylvestre nan mwa pase yo. E gen 5 nan prezime bandi yo ke yo deja arete, gen youn y ap chèche. E se youn nan, n ap gade vizaj misye trè trè byen la. E se youn nan mesye sa yo ki te fè. Vwala, se youn nan mesye sa yo. Ok. Ok. Depi kilè ou nan mouvman sa a? Sa k pase jodi a? Sa k pase? Depi kilè ou nan mouvman sa a, mon ami? Hein? Depi kilè ou nan mouvman sa a? Se youn nan yo. Kòmandan, m pa vòlè non. M pa vòlè. Men machin mwen te vòlè, l pa gen zam ladan l. M pa gen zam nan machin mwen, m pa vòlè. E selon ou menm, poukisa arete w la? Poukisa arete w? M pa konnen, yo poko di m poukisa jiska prezan. M poko ale. Ou pa te patisipe nan lanmò Pè Sylvestre? M pa konn bagay sa. Ou pa konn Pè Sylvestre? Moun ki bò w ye? Moun ki bò w ye? Moun ki kote w ye? Kòman w rele? Kòman w rele? Tè Wouj. Tè Wouj? Kisa m fè Okap la? E sa n fè Okap? Ou transfè machin. Hein? Ou malad? Ou transfè machin vin pran. Nan men kiyès ou pran li? Nan men Fara Fleurant. Fara Fleurant, kote Fara Fleurant ye? Kote l ye li menm? Bon Okap li ye. Men sa w fè devan bank la? Sa w fè devan bank la? E poukisa e devan? Pa gen moun devan bank. Mwen nan asirans lan. Asirans la, machin sa kote l te ye? Kote machin sa te ye? Machin sa w konprann la, kote l te ye? Pa gen kote pou m pake. M pake la. Ou pake devan bank lan? Men pou kote Se deklarasyon youn. Anpil moun mase yo devan. Vwala. Lapolis k ap kondwi senkyèm sispèk la. Gen 4 nan yo ki deja nan komisarya Kap Ayisyen an. Se a pwoksimite komisarya polis Okap lan ke arestasyon sa rive fèt nan sikirsal Unibank ri 18 Kap Ayisyen. Nou pral eseye pale avèk yonn nan responsab lapolis yo. Eske se yon pwen de près y ap bay la? Non, se pa, se, ok, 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 ok. Dakò, se pa yon pwen de près, se pale y ap pale. Kite n tounen pita pou n ba w plis enfòmasyon sou arestasyon ki sa fèt. Gen anpil moun ki di se yon brakaj ki te fèt o nivo de Unibank ri 18 la, men se pa yon brakaj, se te plito 2 sispè ke lapolis te apreyande anndan sikirsal Unibank ri 18 Kap Ayisyen. Mèsi anpil.